Hello, bonjou, bonswa, sa k ap fèt YouTube, kòman nou ye? Kòm ou deja konnen se zanmi pa w, sè pa w, Queen Dayana. Se toujou yon plezi pou m remèsye nou chak grenn k ap sipòte m sou chanèl la e ou menm ki la avèk mwen depi byen oparavan ki still rete avèk mwen. So mwen vrèman renmen sa, mwen vrèman apresye sa. So e ou menm tou ki apèn vin sou chanèl la, ki apèn abòne, so mwen di w byenvini. So videyo sa la mwen pral fè yon ti bouyon. So mwen kòmanse kale bagay yo, m bezwen kawòt, pòmdetè, mwen gen yon ti malanga la, mwen gen yon patat la tou, so mwen gen bannann, e mwen genyen farin. So mwen pral fè yon ti bòy pou mwen mete ladan. So mwen p ap mete twòp, twòp bagay. Sa se vyann nan ki gentan toufe. Mwen gentan lave fèy la, mwen mete sou li. So paske mwen ap mete yon kantite fèy. Ou konnen lè w fèk met fèy la, li parèt yon pakèt. Epi lè li fin bouyi, li desann, li vini nòmal. So mwen apèn toufe fèy la sou vyann nan pou m ka fin kale sa yo, epi pou mwen toufe yo sou vyann nan. So, m ap kontan pataje ti videyo sa avèk nou. Epi mwen kontinye ap prepare swit rès sa m bezwen yo pou mwen ka fè bouyon. So, yeah guys, sa se fèy lan ke mwen toufe. So la li gentan desann. Nòmalman, fèy la gentan desann. Kounye a mwen pral, lè m te fèk mete l la, menm kouvèti lan pa t ka kouvri sa. Li gentan fin desann. Kounye a la, mwen pral mete viv yo m ap mete sou li an toufe. Epi, pandan sa, mwen pral fè bòy la pou mwen mete sou bouyon. So, ann nou swiv videyo ansanm avèk mwen. So, yeah guys, sa, kounye a la mwen toufe viv yo sou, la bouyon an kòmanse la. So, mwen toufe viv la sou li. So, m ap tann yo sèch, kòmanse pran koulè, epi pou m awoze l, pou mwen vide dlo, pou m kòmanse mete dlo nan bouyon an. An menm tan tou, mwen tou kòmanse. So, sa se bòy la ke m ap fè an. So, mwen mete yon ti bè. Kounye a la, mwen pa fè twòp twòp, nou ka wè. So, se ba e nou de ki nan kay la, nou twa. But men tifi m nan pa bwè bouyon. So, m ap goumen la pou m fè l pran 2 ti kiyè bouyon, but li pa vle viv bagay sa yo. So, sa se bòy la ke m ap fè la, m ap mete yon ti bè, epi talè m te mete yon ti tak tou piti, ki ka fè petèt yon ti kiyè moun yo manje, epi pou m byen rale l, byen bat farin nan. So, yeah. Sa se bouyon an la ki nan dife. So, kounye a guys, bouyon an apèn bouyi. Kounye a mwen pral mete, so, sa se engredyan ke mwen pral mete nan bouyon an. Sa se pwavwon an. Sa se yon ti pwawo. Mwen toujou renmen rache pwawo lage sou li. Sa se pèsi an. E sa se yon ti bè. Sa se yon piman pike, so mwen mete jiwòf ladan. E sa se yon ti poud magi. Tou piti. So, kounye a, sa se bouyon apèn kòmanse bouyi. Mwen mete sa yo ladan. Epi apre sa pou mwen mete bòy lan ladan. So, kounye a guys, bouyon an ap bouyi. So, l ap pran yon bon ti tan pou fè yon bon ti bouyi. Mwen pral mete bòy la ladan. Epi, so, epi mwen pa renmen lè bouyon an twò dlo. Mwen renmen lè li yon ti jan epè. So, mwen kite l pran yon bon bouyi pou l kòmanse ranmase kò l.